di yon òdonans, yon mezi administratif, kote ke nou fè valwa yon bagay ke petèt popilasyon an pa konnen. E konte a ki genyen ant Sogener e Leta ayisyen an, se pa sa yo rele an anglè yon BOT, sètadi Build, Operate, Transfer. Modèl kontra sa a, se konstwi, ou konstwi yon bagay ki pa t egziste, pa egzanp, ou travay, ou fè lajan w, apre sa ou remèt li. Men kontra ant Leta ayisyen e Sogener la, se Repair, Operate, Transfer. Se repare, fè l fonksyone, fè lajan w e transfere l. Sa vle di kisa? Donk, ou di twazyèm, repare l, fè l fonksyone, fè lajan w, kisa katriyèm nan ye? Non, se fè lajan w remèt li. Ok, dakò, wi. Transfer, transfere l, transfere l, se pa jan l te ye a, paske w ap repare l. Ou wè li? Donk, selon kontra sa a, se ke sit yo, santral yo, se pa pou Sogener yo ye, Varreux 1 et Varreux 2. Se pou Leta ayisyen. Dayè, se de seksyon kominal nan komin Site Solèy. Wi, se premye bagay la. Men lè gen Varreux 3 ki pou Sogener, li pa konsène pa mezi de repriz de posesyon. Sa trè enpòtan pou nou, petèt gen moun k ap di sezi, ou pa sezi yon bagay ki te pou ou. Leta reprann posesyon de sit e santral Varreux 1 e Varreux 2. Mentnan, sou kisa n baze nou jiridikman? Se ke nan kontra ki siyen ant Leta ayisyen e Sogener, gen yon atik 20.3 ki di ke lòske gen yon ripti oubyen gen yon reziliyasyon antisipe di kontra e ke se Sogener ki lakoz sa, fòk Sogener pase 6 mwa, menm lè gen reziliyasyon antisipe a, wi, men pandan yon peryòd de 6 mwa pou l bay tout apui teknik pou pèmèt ke santral la kontinye fonksyone nòmalman. E dezyèm rezon, jiridikman, se sa yo rele la continuité du service public. Sèvis piblik la dwe kontinye san rete. Paske pa bliye, domèn sa k rele enèji elektrik la, Leta gen monopòl ladan l. E kilès li bay monopòl la? Se EDH. Kontra ki lye Leta avèk Sogener la, li pa di domèn sa a se pou Sogener li ye. Domèn sa a toujou rete pou Leta. Ebyen, a tou moman. Atravè EDH. Atravè EDH. A tou moman, a tou moman, genyen yon diskontinuite. Gon koupi ant mwen menm avèk Mèt Newton Saint-Just. Ou te nan a tou moman gon diskontinuite. Alo? Wi, ou te a tou moman. A tou moman, an nou di, a tou moman, ta va gen yon diskontinuite, menm lè se pa nan kad kontra sa a. Nan tout sa ki konsène sèvis piblik, Leta kapab menm sipleye l a moun ki an plas la pou l kapab asire kontinuite sèvis piblik la dans l'intérêt de la collectivité. M pa konn si w konprann. Mwen la, mwen avanse. Mentnan, nou konstate depi plizyè semèn, e gen yon jij de pè k fè sa deja, ke Sogener etenn motè yo. E m tande gen moun k ap di, oubyen Sogener k ap di ke li pa gen lajan pou l achte gaz. Ebyen, nan atik 9 pwen 1 kontra l gen a Leta ayisyen an, se li menm k ap vin a gaz li. Si Leta bay Sogener gaz. W ap dakò sa yo, m ap pran w pou sa ye a paske m ap pale avèk Newton Saint Just. E atik w ap rale, gen atik w ap rale la, m ap dakò m pran w pou sa yo ye a paske m ap pale avèk ou paske kontra pa anba men m la, sa vle di gen de kloz, gen de bagay ki di nan kontra m pa konnen. Ou ka al chèche l aprè. Non, mwen menm ki bezwen l, ou menm. Pa gen pwoblèm, men m di w mwen menm, li pa anba men m, sa vle di, sa w ap di yo, atik 9.3 a, ou di se Sogener k ap achte gaz la, m pa genyen l, sa vle di, kòm se ou ki di l, mwen ba w benefis la. Nou pèdi kontak avèk Mèt Newton Saint Just, n ap fè yon boukante sou kesyon e desizyon ki pran pou Leta reprann posesyon, si w vle, Sogener. Alò, wi, santral Varreux 1, Varreux 2, piske se te, selon Mèt Newton Saint Just, se te kloz sa a Leta ayisyen te gen avèk Sogener, repare, fè lajan, epi apre fò w remèt li, si w nan premye entèvansyon li, ke n ap gen pou n gade avèk li. Ann swete nou rejwenn Mèt Newton Saint-Just. Èske l ap rele m oubyen m ap rele li, piske m wè telefòn nan di yon pawòl la. Aparamman se youn nan nou de a, youn ap rele lòt. Ann swete tout bagay set up pou nou kapab kontinye avanse avèk Mèt Newton Saint-Just. Se yon fason pou tout moun ka eklere ant lantèn tout moun nan kad dosye sa ki se mete Sogener avèk Leta ayisyen dozado. E premye manch la genlè se Leta ki genyen li, piske gen yon òdonans ki soti. Wi, nou te nan atik 9.3. Alo? Wi, nou te nan atik 9.3, kontra Sogener avèk Leta ayisyen. Alo? Wi, Mèt Saint-Just, ou pa tande mwen? Difikilte yo pèsiste pou nou pale avèk Mèt Newton Saint-Just. Nou konnen reyalite kominikasyon pa bò isit. Reyalite kominikasyon pa bò isit, se sa, se enkonvenyan tou, dirèk. Epi si lari a te bon, te fin bon nèt, mèt la te ka toujou vin nan estidyo. Ou konnen batay la pou nou rejwenn. Wi, men Mèt Saint-Just, nou te nan atik 9.3. Non, nou te 9.1. 9.1, ok, ann avanse. Wi, wi. Lòt la se 20.3 ki di ke fòk Sogener, nan ka sa, asime le bon fonctionnement de santral la sou yon peryòd de 6 mwa. Wi. Mentnan, 9.1 di trè klèman ke tout sa Sogener bezwen pou l egzekite kontra, se li k ap vin avè yo, ke se gaz, kèlkeswa sa l bezwen an. Aprè l ap bay Leta, l ap bay Leta bil li. Vwala. Non, se li k ap vin ak tout afè li, epi tou wi, li faktire Leta, men nan ka pa l la, gen anpil sifaktirasyon. E n ap vin sou sa talè. Mentnan, fas a 2 konsta sa yo, ebyen, li trè klèman etabli ke si gen yon dènye kout tiwèl a kontra sa, se Sogener k bay li, lòske l rete motè yo. Paske sa pou popilasyon konprann, Non, non. Èske nou menm, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Ou di l rete kont motè yo, èske n te mennen teknisyen nan motè yo, nou wè se Sogener k rete yo? Non, sa fèt deja, nou te fè konsta avèk teknisyen, e jodi a ankò gen teknisyen ki pral ka fè envantè, m pa konn konbyen tan sa ap pran, men li trè klèman etabli ke menm deklarasyon ke yo fè, yo di ke yo nan enposibilite pou yo fonksyone paske yo pa gen gaz. Yo pa ba yo lajan. Men sa pa antre nan kontra. Epi yo degaje yo pou yo jwenn gaz ayè. Sitiyasyon k gen la, se yo k kreye l. Se yo k kreye l. E kontra a, li trè klèman etabli ke an parèy ka, fòk yo asire le bon fonctionnement des centrales sou yon peryòd de 6 mwa. Men mentnan, sa nou vle ki klè pou popilasyon an, se ke sit sa yo, Varreux 1 e Varreux 2, se pou Leta ayisyen yo ye. E lese m di w, Valistin, konsiderasyon ke nou ap fè la yo, gen plizyè misyon Bank Mondyal, e plizyè bayè ki vini, yo te menm vle bay Leta ayisyen lajan pou l modènize EDH, pou EDH fè travay sa, paske EDH ka fè l. Se de nèg ki sèlman limen yon motè, met gaz ladan l, y ap bay kouran epi y ap fè anpil kòb. Y a pas de problème. E se yon kontra ke yo genyen y ap egzekite, men ki pwofite de kontra sa, k ap fè sifaktirasyon. Lese m di w yon lòt bagay ankò. Avan w di lòt bagay yo, kounye a, premye kesyon m te poze w la, kisa ki legal nan òdonans ki soti a? Men sa m vle mande, pou ki rezon Leta ayisyen deside pran posesyon Sogener jodi a? Alò, santral Varreux 1, Varreux 2. Pou asire la continuité du service public. C'est aussi simple que ça. Aussi simple que ça. Pou asire sèvis kontinwite piblik, kisa nou. Kontinwite sèvis piblik. Sètadi ke Leta pran posesyon sit la, ki pou li, dayè, li ap fin fè envantè, l ap fè motè yo mache e li ap fè yo fonksyone pou itilize sit la jiska nouvèl òd. Men motè yo pou kiyès yo te ye? Pou Leta ayisyen ke Sogener li repare e li te gen yon peryòd pou l fini amòti envestisman l fè a e sa ke yo pa konnen yo sou kontwòl li, ki t ap opere ladan yo e nan peryòd sa yo, ou te gon sitiyasyon an pa t konsa e dan lèzane 80 depi lè sit sa yo fèt. Malerezman, Leta pa janm pran responsabilite l pou l agrandi kapasite EDH, pou li modènize l, pou fè yon ansanm de bagay. E nou tonbe nan sa n ye a. E le chwa osi de pase dè kontra avèk sè firm prive, li pa non plis garanti enterè sitwayen yo, li pa non plis amelyore l. Mentnan, m panse ke fòk gon gwo deba ki fèt o nivo nasyonal pou n konn kijan pou n soti nan sitiyasyon sa, paske nou pa kapab pran wout devlopman san enèji elektrik. Mentnan, jan m di w la, li enpòtan, fò nou pa melanje bagay yo pou popilasyon konprann. Alò, non, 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 kounye a, ban m poze kesyon an, pa gen pwoblèm, se la m te vle vini avèk ou, Mèt Newton Saint-Just, piske nan dènye entèvyou nou te gen la avèk ou, avan menm 21 novanm nan li menm li te rive, nou te pale de 123 milyon de dola ke ou te di se sou li n ap travay. Se sou li yo konstitiye 4 kabinè avoka sa yo, se sou 123 milyon, jis nou te kontwole onorè avoka a, men sa chak kabinè kapab benefisye. Valentin, an nou fè yon echanj. Pran plas mwen an, ban m mikwo a mwen. Se onorè a ki. Non, e pa paske l te, men kanmenm, se yon bon ti bagay li ye, se, ou konprann, se lajan. Alò, m pa vle, m p ap etènize sou li. Sou kisa dwayen tribinal premyè enstans Pòtoprens lan chita pou l pran desizyon sa a, e se li pran l se sou demann komisè gouvènman Jacques Lafontant, Non, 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 se sou demann de Leta ayisyen, reprezante pa ses avocats, pa le kabinè Févry, kabinè Danton, kabinè Fils, epi kabinè pa nou. Donk se swit a yon rekèt ke nou te adrese a dwayen an, nou montre l dokiman kontra yo, nou montre yon ansanm daksyon k ap fèt e. Kilè nou te adrese rekèt sa a? Nan ki dat? Nan dat yè la, nou fè sa, se yon rekèt suivi dòdonans, e nou genyen òdonans lan, epi le parquet li òdone a jij de pè Site Solèy la, nou te pale de Vertu Julien, pou li al remete nan posesyon, paske espas la, konprann byen wi, Varreux 1 e Varreux 2, se li menm nou repran posesyon. Men nan Varreux 3, se pou Sogener li ye. Sa pa vle di ke li pral ka antre pran ekipman nou konsa. Paske ekipman sa yo kapab pral sèvi nou garanti nou menm kòm avoka pou nou touche onorè nou. A wi. E si gen rès kòb ankò pou Leta jwenn yo nan kad restitisyon sa a, ke nou mande 223 milyon an, e tout lòt ka kote ke Sogener li ta dwe Leta. Donk c'est une procédure qui sera longue, se yon pwosè k ap ekstrèmeman long, ekstrèmeman pasyonan pou nous autres, e chak pa, paske sa nou konprann, Valentin, lò envitasyon nou te genyen nan pakè a, se. Non, non, m poko fini non, n ap rantre nan envitasyon an wi, men lè, paske se pa li k t ap pale, tout moun te konnen envitasyon pou la, tan pou lafanmi e pou rèsponsab Sogener, e te gen dè ansyen minis e ansyen direktè jeneral, tann mwen mèt, tann mwen mèt la, ban m poze kesyon an. Te gen tou madan Elizabeth Debrosse, ansyen premyè dam de la Repiblik, se moun sa yo tout la Repiblik t ap tann, k ap desann anba. Donk la ou di nou se suit a yon rekèt pandan nou anba nou remèt a dwayen an. Nou pa estime n ale twò vit, nou pa estime se yon desizyon gwo ponyèt? Non, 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 ekoute, ekoute trè byen. Nou menm kòm avoka, nou pa gen pou n eksplike estrateji nou. Ou wè sa m ap di a nan laprès la, li pa reprezante estrateji ke n genyen. Se lè nou mete an aplikasyon estrateji, ou kapab wè l. Sa, ceci est très important. Pale n ap pale la, se pou enfòme popilasyon an de kisa k ap fèt e pou pa gen konfizyon. Men estrateji nou pa a pa, e nan dosye sa a, nou gen yon ansanm daksyon pou nou fè. E se pa sèlman ann Ayiti. Genyen k ap fèt nan lòt peyi pou pèmèt Leta rekipere lajan sa. Donk, sètadi ke chak jou nou leve nou genyen yon aksyon, nou genyen yon panopli daksyon pou nou mete an aplikasyon e avèk, e pandan n ap swiv sa ke yo menm y ap fè, paske se un combat, un combat juridique, bien entendu, e kote ke yo gen estrateji pa yo, nou menm nou gen pa nou. Donk, sa ke mwen vle ki klè pou nou, gen de bagay nou pral fè la, Valestin, dè demen la petèt oubyen lendi, oubyen semèn pwochèn, mwa pwochen, se lè w wè yo fèt, y ap fèt. Nou pa ka vin di w yo. Ok, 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 ok. Kounye a, n rantre nan, bon, sa li, bon, m fon ti babouye ladan, fò m onèt avèk ou, piske mwen nan tèt pa lopinyon an, se sa wi, se swit a, paske yo pa reponn prezan yè nan pakè, epi Leta pran desizyon sa. Sa pa gen okenn rapò. Sa pa gen okenn rapò. E dayè komisè gouvènman an li menm, ekoute byen, komisè gouvènman an pa genyen anyen pou l wè avèk kontra ki lye Sogener avèk. Leta ayisyen. Mentnan, nan egzekisyon kontra, kòm genyen dè ka de koripsyon prezime, nou vle pale de faktirasyon, anrichiman ilisit, dè ka, dè zak de blanchiman, e pa bliye, e tout ak sa yo, e jan yo fèt, li montre ke se yon veritab asosyasyon de malfetè. Travay pakè a, se la li ye, o nivo penal, o nivo penal. E sa, li enpòtan. Mentnan, poukisa fòk te gen yon òd pakè a pou al repran posesyon? Se si ta gen rezistans, pou si ta, paske fòk komisè gouvènman konnen kòman l pral egzekite òdonans lan. Fòk, dayè, nou konnen ke komisè gouvènman yo, yo gen kòm misyon pou li. L'exécution des décisions judiciaires. Ah wi, pa bliye sa. Ok. Donk, yè, atravè komisè gouvènman an, yo te jwenn envitasyon, sètènman, fanmi, alò, responsab Sogener e ansyen DG, ansyen minis sou ladministrasyon Preval, e Elizabeth Debrosse tou, ki se ansyen, alò, ansyen premyè dam peyi Dayiti. Yo pa reponn nan e prezan, kisa lalwa di nan ka sa? Ekoute, vous savez que en droit et dans la vie en général, une invitation est toujours réputée courtoise. Ou gen dwa envite yon moun, e li ka vini, li ka pa vini. Et d'ailleurs, celui qui a été très courtois, n salye li, e se mesye Daniel Dorsainville, ki ekri komisè gouvènman, li di li pa nan peyi a, li deyò, l ap disponib le 15, e èske yo ka voye l nan peryòd sa pou li? Komisè gouvènman an di, pakè a di ke pa gen pwoblèm, le report c'est un droit, se nòmal, nou asepte a sa, men se le 4 n ap tann ou, paske se yon dosye enpòtan, e pou w debouye w pou w vini, paske w okouran de sa kounye a la. Mentnan, pou kanta lòt moun yo, c'est le mépris total de la justice, e sa se yon bagay ki eksesivman grav, Valestin, yon moun gen gwosè kontra sa a Leta, w ap fè tout lajan sa a Leta, kounye a lajistis bezwen w pou klarifye yon bagay, ou boude lajistis, alò ke lè ou bezwen lajan w chak mwa pou al pran, al cash, eskize m, al reyalize lèt de kredi w, oubyen voye fakti, voye bòdwo sou fakti, ou pa gen pwoblèm pou fè. M panse ke se yon konpòtman ki vrèman grav pou de moun ki genyen kontra avèk Leta, k ap opere nan yon domèn ki gen rapò avèk la sekirite nasyonal. E sa k te parèt nou trè sispèk tou yè, yon fwa ke nou antre anndan pakè a, ebyen, de twa jou avan zòn nan te kalm, epi zam kòmanse ap tire, petèt, malerezman nou pa t entimide, e nou te rete fè travay nou kòm avoka, petèt se te pou jistifye kisa nou pa konnen. Men non, sa ki enpòtan, komisè gouvènman an, lalwa di ke l la pou rechèche lè enfraksyon e mennen otè yo pa devan lè jiridiksyon konpetant. Mentnan pou l fè rechèch sa a, se pa nan syèl l ap gade. E lalwa pa di l kisa pou l fè, paske menm plent nou depoze a, poko genyen miz an mouvman de laksyon piblik. Fòk komisè gouvènman konprann sa nou di a, fò l apresye fè yo. Gen de moun ki, mwen tande avoka Sogener yo, dè konfrè di ke se pa, sa pa antre nan konpetans komisè a pou l envite moun. Men pa bliye menm moun sa yo, ki se avoka pou wè nou, se toutan y ap fè plent kont devan komisè gouvènman, fè komisè gouvènman envite lòt moun pou yo. Fò nou avoka, fò onèt. E yo te konn envite moun tou. Wi, toutan avoka sa ap di komisè a envite tèl moun pou nou ki fè kliyan m menas. E sesi, pa egzanp, an matyè de menas, trè souvan pakè a pa envite moun paske l di ou pa janm konn kilè menas la ap materyalize. Fò pakè a jwe yon wòl prevantif. E gen de moun ki di yo se avoka nan dosye sa tou, yo se komisè gouvènman. Yo konn envite moun tou. E m pa konn sou sa m di la, donk fò nou pa bay popilasyon an manti. Komisè gouvènman an, li envite, yo pa vini, m pa konnen sa l pral fè, men dosye a, komisè gouvènman an, li gen dwa estime ke l p ap bay swit, ke sa nou di yo pa fonde sou rechèch ke l fè. Oubyen, si l estime ke se deli yo kenbe sèlman nan plent nou an, li ka voye l koreksyonèl. E menm pou deli yo, si l estime ke deli yo konplèks, li ka voye l nan kabinè denstriksyon. Men nou menm kòm avoka, kisa nou pral fè? La ankò, m pa ka ba w estrateji nou la. Men, mwen menm, yon lòt bagay ki rive, m wè gen moun k ap di komisè gouvènman an t ap arete, l ka arete. Bon, ekoute, li klè ke nan komisè gouvènman, se lè gen. flagran deli li kapab arete. E arete moun. E lè sa a, menm nou menm tou, nou gen menm pouvwa ak komisè gouvènman an matyè de flagrans, nenpòt sitwayen kapab arete yon moun, mennen l pa devan otorite ki konpetan pou sa. Nou konn sa trè byen. Men n a pral fini, n a pral fini, Mèt Saint-Juste. Wi, men gon bagay ki enpòtan pou nou di. Flagrans lan, ou dwe apresye l an fonksyon de enfraksyon an. Pa egzanp, an matyè de vòl, pou gen flagrans, fò kenbe moun nan lamen dan le sak. Men an matyè d'association de malfaiteurs, se pa lè moun nan al komèt ak an gwoup, an bann, se pa lè a non gen flagrans. Dès la constitution de la bande, yo pa menm bezwen pase an aksyon. Le fait même de s'associer à des faits infractionnels kapab konstitiye flagrans lan. Donk, sa depan de enfraksyon an. An matyè de blanchiman, pa egzanp, blanchiman sipoze ke se yon lajan ou te pran nan yon enfraksyon, ou al fè l pwòp, ou al poze des actes de blanchiment. Ann ta di 123 milyon dola sa a, nèg yo gen tranzaksyon y ap fè kounye a, e pou transfere kòb sou lòt kont chanje. Men jodi a la, se pa, ou pa di depi an 2008 yo te pran kòb la non. Si m vle konprann la, e si m vle konprann, se sa k ap pral rete nan tèt moun yo, nan lopinyon an. Èske nou pa gen, e pa estrateji malfini an nou itilize la, li vole l pa jwenn poul li pran pay. Èske n t ap chèche 123 milyon an vre? E n ap chèche 123 milyon an, e m ba w garanti, e 123 milyon an, fòk peyi a jwenn li. E kòman l pral jwenn li? Se ke lajistis pwononse l, konstate efektivman qu'il y a eu surfacturation, konstate efektivman ke gen des actes de corruption, gen fo, paske bòdwo sa a yo ki sifaktire a, yo rele yo fo entèlektyèl. Yo konnen pètinamman poukisa yo fè l. Ebyen, se apati de constat de ces infractions. Se aprè ke tribinal la fin tranche e le juge compétent fin di gen enfraksyon, l kondane moun yo, epi li pral òdone restitisyon an. Men, lajistis gen yon sanm ak ke l kapab poze depi kounye a pou pèmèt yo rive e kontwole byen moun sa yo, kontwole mouvman de kapito k ap fèt pou kapab ke, m ta di garanti, m ta di lajan sa a ke Leta genyen deyò. E pa bliye, jan n t ap di l talè a, jodi a la moun Sogener yo gen dè byen. Gen dè byen, e nan kad kontra sa a, pa egzanp, Varreux 3, li kapab sèvi Leta de garanti toujou pou lajan l lan. Mentnan, fò nou swiv. N ap swiv, e kòman n ap poze byen yo, kisa k gen pou fèt, e n ap tann kisa pakè a ap deside. Men sa ki pi enpòtan, Valentin, fòk popilasyon an konprann, fòk yo apwopriye yo de dosye sa a. Mwen menm, M pral ba w bay mesaj la. M pral ba w bay mesaj a popilasyon an, sa w vle, sa yo dwe konprann nan. M pral ba w bay mesaj la. E, èske gen anpil moun ki vle fè kwè, kòmsi, pa le fèt ke Leta, atravè òdonans sa, repran posesyon Varreux 1, Varreux 2, yo vle di se la n te vle rive. E nou p ap chèche 123 milyon an vre. Tande, monchè, li twò bonè pou nou fè konklizyon sa a, e tann pou n tann. Paske 123 milyon an p ap soti nan syèl, se pa yon sèl jou mesye yo te pran l. E se sou yon peryòd de 8 an. Donk, an nou tann konbyen tan pwosedi la pral dire. An nou tann ki desizyon oubyen ki wout ke lajistis pral fè avèk dosye a. Il est trop tôt pou ta di tout sa. E dayè, pa bliye ke, pa janm bliye ke santral sa, Varreux 1 e Varreux 2, se pou Leta li. Kisa valè Varreux 3 ye? Kisa l vo? E kounye a la? Se ekspètiz ki pou fèt. Se ekspètiz ki pou fèt. Nou ap pase pa la vwa legal pou n fè sa o moman opòten. E dayè, se youn nan meyè kote nou wè pou nou jwenn onorè nou. Ok. A nou vize l tou. Ah monchè, paske nou menm kòm avoka n ap touche kanmenm. Wi, wi, bagay wout pa bwa. Onorè a, fò n pran onorè a. Donk sa vle di, men pou lenstan, Varreux 3 l ap fonksyone. Non, se yon bagay ke mesye yo te, alò lè materyèl yo la. Ok. Se mwen menm k ap di sa. Alò, kesyon pou ta poze mwen, èske li an eta de fonksyonman? Non, se sa, m mande w èske l ap fonksyone petèt, m mande w èske l ap fonksyone, paske w pale de li, ou pale de li paske m pa wè l. Ekoute, ekoute, genyen des techniciens de EDH ki nan fè envantè. M pa konn konbyen tan sa ap pran, men li menm nou poko ka entèvni sou li. Paske nou pa genyen des actions n fè sou li a pwoprèman pale. Men fò nou di se nan menm sit la k genyen santral Varreux 3, se yon bagay ke nèg yo te vini sou konntenè avè li, e l bagay prese prese. Enben, sa vle di Varreux 3 tou fèmen piske nou poze se li kanmenm, nou repran posesyon. Non, non, pa gen, non, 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 non. Non, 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 mwen anlve l, m anlve l, repran posesyon. Sa vle di li sou kontwòl EDF pou lenstan. Non, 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 mwen retire sele a, mwen retire sele a. Nou repran posesyon. Kounye a, nou fèmen Varreux, alò, nou repran Varreux 1, Varreux 2. Èske popilasyon pral benefisye kouran jan Sogener te konn ba li a, èske nou pral fè l mache? E qu'en est-il pou moun k ap travay, ki t ap travay anndan yo? Alò, kounye a la, e moun sa yo se anplwaye Sogener yo ye. Mentnan nou ta swete, pa egzanp, si Leta estime ke nan kad fonksyonman regilye oubyen pou l asire kontinite sèvis piblik ke n ap pale talè a, ebyen, si gen de moun ke l kapab pran pou l garanti yo travay annatandan ke yo jwenn lòt bagay pou yo fè, se trè byen. Men pa bliye ke, selon enfòmasyon m te genyen, Sogener te deja mete yon pakèt moun li an disponiblite. Donk, se petèt yon fason pou kèk ladan yo jwenn travay. E donk, moun sa yo pa bezwen pè, fòk yon evalyasyon fèt. E se tout yon pwosesis ki kòmanse la nan sans sa a. M pa kapab di w kisa k pral fèt, se pa djòb nou kòm avoka. Men nou ta swete. E kouran, kilè n ap bay li? Kilè n ap bay kouran? Ah, sa se pa pwoblèm pou avoka di, men. Non, lè avoka nan dosye, li toujou di nou. Li toujou di nou, nou, se nou. Se sa fè m poze w kesyon an. Talè w pa di m, e poto elektrik ki nan lari yo ki gen pwoblèm nan, kilè n ap poze. Non, m nan Sogener, m pa nan poto avè w, m pa nan poto avè w. Tande mon frè, nou pa teknisyen, e nou angaje pa Leta, nou pa Leta, men sa popilasyon dwe konnen, se ke yon fwa ke envantè fin fèt, yo remete motè yo an mach, ebyen Leta, atravè EDH, pral itilize kapasite Sogener genyen pou bay moun kouran. Se sa nou rele kontinite sèvis piblik la. Men di w ki lè, kòman sa pral fèt, e nou ta swete sa fèt le pli to posib kòm sitwayen, men nou pa konnen. E nou menm nou pa ka di w talè w pa tande yo di la, m te di m pral bay kouran, djòb mwen pa bay kouran. Kesyon blakawout se pa pwoblèm pa m, mwen menm se avoka m ye, n ap fè tout sa lalwa. L ap enpòtan, l ap enpòtan pou m fè yon ti pale avèk Hervé Pierre Louis ki se direktè EDH pou nou gade kòman swivi a pral fèt, kòman swivi a pral fèt piske Leta repran posesyon e fòk popilasyon an jwenn kouran piske se te yonn nan misyon Jovenel Moïse nan kad kanpay li, fòk peyi a, alò, menm lè l te fin prezidan, fòk peyi a gen kouran 24 sou 24. Kounye a fè mesaj ou a pase a popilasyon Mèt Newton St Juste. E nou mande popilasyon an pou li rete tèt frèt, swiv sa k ap fèt yo, pa evite konfizyon. Pa egzanp, depi n kòmanse mennen aksyon sa yo, gen anpil moun ki te dwe Leta ki vin peye Leta. E semèn pwochèn, nou genyen pou nou abòde yon ansanm de dosye nan ona. Kote ke de moun gwo babin ki pa sanble avè nou Valestin, e jwenn de prè pou plizyè milyon dola ameriken. E alòske gen de anplwaye nan faktori, de ouvriye faktori, gen de pwofesè, gen de eleman de la klas mwayèn ki ap mande de prè pou 100 000 goud, 200 000 goud, depi plizyè ane ki pa janm ka jwenn li, men gen de moun ki non sèlman jwenn prè sa yo fasil, yo jwenn li a yon to enterè ke ki enpansab, 3 pousan, 4 pousan, ebyen, ansanm de aksyon sa yo pral pèmèt ke nou menm kòm sitwayen, pou nou rete, sa vle di ke n ap rete vijilan, pou nou jwenn sèvis nan Leta a tou, paske Leta a pa fèt pou Newton St Juste, li pa fèt pou gwo babin, pou senatè, depite, paske w nèg chèf, se pa paske w chèf ki fè w jwenn prè nan Lona, li pa nòmal. Se pa paske ou te finanse kanpay yon nèg ki fè ke yo ka leve kès Lona ba ou. Lona fèt pou anplwaye, pou ouvriye faktori, pou eleman klas mwayèn yo, pou kapab ede lè moun nou fin granmoun, pou nou kapab gen yon kondisyon de vi ki, m ta di, miyò, pou n ka viv yon vi ki potab, jan moun ta va di an franse. Donk, nou ta swete popilasyon an, nou apwopriye nou dosye sa yo. Kèlkeswa ka koripsyon ki genyen an, menm lè se yon dola l ye, fò nou wè pou n kòman pou n mennen l pa devan tribinal, pa devan lajistis, paske pi gwo flewo ke peyi sa a genyen ladan, se koripsyon. E koripsyon pa met nan tèt nou, se timoun, moun ki nan Leta sèlman ki ladan l. Dayè, pa kapab gen koripsyon san moun ki anndan Leta e san moun ki deyò Leta. La corruption est une infraction plurielle, se yon dans yo rele tango, cela se danse à deux. Ebyen, jodi a la, nou nan dosye 123 milyon. Pa bliye, depi an 2010, mwen menm kòm sitwayen, mwen te nan kesyon Petro Caribe. Fò nou mete tout dosye sa yo ansanm pou ke jodi a, sa k pou peyi a rete pou peyi a, sa k pou pèp ayisyen rete pou pèp ayisyen, a savwa ke lajan Leta, ke byen Leta ale nan sèvis kolektivite a, nan sèvis popilasyon an, e ke, pou n fini, pa gen pyès moun ki odesi de lalwa. Jan m wè mesye Sogener ap fè yo a kòmsi yo gen twòp lajan, yo. Yo twò wo plase pou yo ta desann anba al devan yon komisè gouvènman, yon ti peyizan ki sot Senmak. Ebyen fòk bagay sa fini. Tout moun, tout moun. Dimitri Vorbe estomake paske leta pran santral kouran yo nan men l. Gen menm nivo devan lalwa. Lè nou parèt penitansye nou wè se malere sèlman nou genyen. Lè nou parèt nan kèlkeswa komisarya ki gen gade nan vil yo, nou wè malere sèlman nou genyen. Èske se sèl malere ki komèt enfraksyon nan peyi a, ki ap aji an vyolasyon de lalwa? Nou pa kwè sa. Ebyen jodi a, fò nou konstwi yon sosyete kote ke lalwa li egal pou tout moun. Se sèl jan pou nou soti nan sa n ye a. Laplikasyon total e strik de la lwa. Mèsi anpil mèt Newton. Dimitri Vorbe estomake paske leta pran santral kouran yo nan men l, sa vle di ke li pèdi kontra 5 milyon pa an. Aprè jis yon jou ke Dimitri Vorbe Sogener li pa prezante nan pakè, pou li menm ansanm avèk tout rès manm konpayi kouran sa vin reponn kesyon lajistis sou plizyè bagay dwòl yo akize yo. Jodi a leta debake nan santral kouran yo ki se Varreux 1 Varreux 2, li pran yo nan men, li pran yo, li sezi yo kòm byen leta yo t ap jere. Dimitri Vorbe li menm li pa t met dlo nan bouch li pou l te antre nan labi pou l lamante doulè l kote li te menm t ap li, li te menm rale Lik 23 vèsè 34 ki di, Jezi di Papa, padonnen yo paske yo pa konn sa y ap fè. E li ale pi lwen pou l di, Mwen pa gen okenn atach, m ap rebati sa cheni yo manje. Mèt Newton fè konnen sa se chay la twokèt la dèyè. Li di kòman fè ou gen yon gwo kontra konsa ak Leta, yo rele w epi w refize vin reponn. Plis pase 123 milyon dola koutay Sogenet ta fè sou Leta pandan yon peryòd de tan, san yo poko konte dènye ane sa yo. Mèt Newton di pèp la dwe remake jou yo te sipoze vin nan pakè a, yon gwoup bandi ak zam tonbe tire. Mèt Newton di yo gen pou avanse nan jou k ap vini yo nan dosye ona paske Leta ayisyen sipoze pran tout kòb yo dwe l. Mèsi bokou a ou menm ki t ap tande nou. Nou pa gen anpil kòmantè n ap fè nan sa. Au revoir, à bientôt.